Nou ap avanse, medam, mesye, jan nou di l, ebyen, se kanmenm yon trè bòn nouvèl nou wè ke nou pèdi mesye yo la. E nou gen, paske konnen gen anpil moun ki t ap enkyete yo, ki t ap poze tèt yo kesyon, èske nouvèl sa a li vrè? E ou konnen jan nou te gentan di l avan ke nou lage l, nou te oblije konfime pou ou. E medam, mesye, la, e nou pral montre w tweet lan de fason ofisyèl, paske plizyè fwa, ou konn wè yon tweet ki sòti, ou oblije al sou paj moun nan. Pafwa, lè w rive sou paj la, moun yo konn pirate paj moun nan menm. Ebyen la, li bèl e byen konfime, medam, mesye. Sa vrèman fè nou plezi paske nou konnen ke teknikman, pastè Loucha Remy se yon pastè ke tout moun renmen, tout moun apresye, nou menm pèsonèlman, e se notre chouchou, jan nou kapab di, se le chouchou du peuple. Byen ke nou te gen anpil, anpil rezèv alega de legliz, nou wè ke mesye yo pa t sòti, kretyen yo pa t sòti jan pou yo ta sòti nan manifestasyon an, pou yo te revandike, mande liberasyon pastè Loucha Remy. Men n'empêche, c'est du passé. Lesansyèl, nou di tout glwa se pou Bondye, paske nou konnen ke pastè Loucha Remy, li menm bò kote pa l, se si e sèten, se an misyon ke l te ye, medam, mesye. M panse ke d'ici plus tard, dans les jours à venir, li gen pou l bay plis detay, e èske, kòman, e mesye sa yo, e kisa yo, èske yo ta frape l, èske yo ta, kòman yo te akeyi l. Pou lenstan, pa gen kwakseswa. Èske gen lajan ki bay? Nou pa gen enfo sa yo, e sa pa enterese nou pou nou onèt. E sa k pi enpòtan, se ke pastè an li bèl e byen jwenn liberasyon, medam, mesye. Se sitou sa ki enpòtan pou nou, paske nou konnen ke se yon moun ki ap avanse kanmenm nan laj. E m panse ke yon moun ki osi frajil, kesyon kidnaping, kesyon ap fè jan de bagay sa a yon pastè, m panse li pa gen plas li, medam, mesye, e jan nou di. Wi, nou pral pouswiv jisteman avèk Salomon pi Lionel, nou wè liy nan te, nou te pèdi liy nan. E vwala, nou ap avanse avèk mesye yo. Nou pral montre tout la. Men, wi, Lionel, nou te pèdi liy nan, nou te pèdi liy nan. Jis repran pou nou, paske nou pa t tande w menm. Evidaman, medam, mesye, oditè sou Nap Fè Bon TV, n ap pale de, donk, n ap pale non sèlman pastè Locha Remy ki jwenn liberasyon l, e Haïti Pays de mes rêves, chanèl Haïti Pays de mes rêves, oditè oditris, ebyen, nou kapab di trè trè bòn nouvèl, trè trè bòn nouvèl, nou kapab di ipokrit yo sezi, lè nou di ipokrit yo sezi, pa bliye, genyen dè enfòmasyon, dè rimè ki ta fè konnen kòmkwa, e pastè Locha Remy te sibi yon konplo. E menm bò kote dè kòl sektè pwotestan, ebyen nou kapab di bòn nouvèl, bòn nouvèl pou pastè Locha Remy, men osi nouvèl egalman pou le doktè Martial Pierre. N ap raple w doktè sa ki se yon ewo, aprè ke l te vin komèt yon ak ewoyik, aprè ke l te gen yon fanm gwo vant ki t ap akouche, e avan ke nou kapab antre nan kad doktè Martial Pierre la, n ap pale de pastè Locha Remy. Nou konnen pastè Locha Remy ki gen anviwon 3 semèn pandan ke li te jwenn anlèvman l o nivo komin ta, pandan li te lakay li pou li t ale nan legliz li, ebyen, bandi ame, kidnapè yo te arive anlve l, ebyen, daprè rimè ki t ap sikile, yo te menm fè konnen kòmkwa se ta bandi 400 Mawozo ki te kidnape l. Men nou wè, bandi Lanmò 100 Jou, chèf gang Lanmò 100 Jou, aprè ke l te vin fè yon deklarasyon la, kote ke l fè konnen, ebyen, pastè Locha Remy, non sèlman li pa nan men l, li pa nan men alye l yo, e li menm fè konnen li ta pral mete 2 bandi l yo sou pye pou fè brigad o nivo komin Taba, men osi nou jwenn pastè Locha Remy kèlke zè aprè deklarasyon Lanmò 100 Jou lan, ebyen li arive jwenn li, ebyen n ap di bòn nouvèl kanmenm dan la repiblik atravè ebyen enfòmasyon sa ki arive tonbe ki fenk la e Jimmy kote ke pastè Locha Remy nou konnen se youn nan pastè ki pat janm nan pran, ki pa janm nan inisyativ pou te batay voye prezidan Jovenel ale, e nou wè pastè Locha Remy se youn nan moun kanmenm ki trè pozitif anndan peyi a e ki t ap preche levanjil e k ap chante pou beni nanm moun, e okenn moun pozitif pa kapab gen okenn pwoblèm avèk pastè Locha Remy. Men nou konnen genyen enfòmasyon, genyen rimè ki t ap sikile kòmkwa se ta li ta viktim de yon konplo, e se nan pablo deklarasyon yon pastè te fè o nivo Shalom Tabernacle de Gloire, e jisteman ki te di, enben pastè a li viktim de yon konplo nan sektè evanjelik la men osi, e nou konnen e pa anpil ki te gen sou sa. Men Jimmy te genyen de rasanbleman ki t ap fèt, aranjman ki t ap fèt jodi dimanch lan la pou yo te pran lari al mande liberasyon pastè Locha Remy, ebyen yo p ap menm bezwen fè l, pastè Locha Remy bèl e byen, bèl e byen retou, e li bèl e byen twouve fanmi li, e nou kapab di nan moman ke n ap pale la, ebyen se yon nouvèl pozitif nan kad dosye sila, Jimmy. Jan nou ap swiv nan tweet lan la, li te enpòtan ke nou menm nou ta al verifye e verifye ankò, e w ap gade jisteman medya Levanjil Dayiti, ebyen ki fè anons lan de fason ofisyèl, ebyen ki deklare ke jisteman pastè Locha Remy jwenn liberasyon l nan lannwit 26 fevriye an, sa pa fè two two lontan medam mesye. Ebyen aprè ke bandi ak zam te kidnape l sou wout Taba. E n ap raple nou egalman ke pastè Locha Remy, e erezman pou madanm ni, men li te egalman nan machin nan jodi a la. Ebyen nou konnen se yon delivrans li ye pou ou, se yon delivrans li ye pou ou menm ki kwè nan lapriyè, paske nou di l medam mesye tout moun konn sa trè byen, pastè Locha Remy, ebyen anpil e se lapriyè ki libere pastè Locha Remy, jan nou gentan di l, men lesansyèl. Nou konnen ke jan de bagay sa yo son twomatis li ye, odela de travay ke nou konnen ke li te an misyon li t al fè an, men nanpèch, nou ta swete pou jan de bagay sa yo sispann anndan peyi an kesyon kidnaping nan, byen ke nou wè ke legliz pa t sòti nòmalman pou te denonse sa, men nanpèch, jodi a la an nou selebre, e m panse se sa k pi enpòtan nan kad Pastè Locha Remy, ke medam mesye m panse gen moun ki apèn pral leve, gen moun ki pral tande nouvèl lan. Ebyen li konfime medam mesye pastè an nan moman nap pale la ebyen se lwanj ke lap bay Bondye paske nou tout konnen trè byen ke li te an misyon e sa se enpòtan frèm li enpòtan ke moun yo konn sa e wi e Salomon. Efektivman vre Jimmy nou kapab di e pastè Locha Remy jwenn liberasyon li. Nou konnen sektè pwotestan ki te pran yon kou men kounye a la ki ap rejwi pa rapò avèk liberasyon pastè Pastè Locha. Men nou konnen e depi kèk tan la e legliz ap viktim de kesyon kidnapin e nou konnen yo viktim anpil sou kesyon kidnapin nan maten midi e swa. Men Jimmy avan pastè a libere nou wè gen anpil kòb ki bay. Pastè Locha Remy libere, fanmi l vèse 3 ranson avèk ravisè yo selon enfòmasyon ki fè 22 jou. 22 jou nan men bandi yo. Pastè legliz de Dye a Ebenezer a li relache samdi swa, men fizikman li pa nan konpòte byen, nou kapab di li vrèman fèb nan moman nap pale la, tande byen yo bay ravisè yo 3 kòb, sa vle di chak fwa yo bay yon premye vèsman, ravisè yo di twò piti, yo bay yon dezyèm li twò piti, se sou twazyèm ranson ravisè yo, yo resi libere pastè Locha Remy. Ebyen nou kapab di se kanmenm, ebyen nou kapab di priyè a moute, gras la desann, pa rapò nou konnen te gen anpil, anpil frè avèk sè pwotestan ki t ap lapriyè pou wè kòman pastè Locha Remy te kapab jwenn liberasyon l, kòm nou te di oparavan nan emisyon chanèl Moun Afè Bon TV ke nou t ap fè a, nou te di.